Se lè m a nan 4 moso fèy blanch, n a konnen nou pèdi espwa. Men toutan Dezirab sou 2 pye l, Bondye tande m, m ap retire nou Ayiti youn pa youn. Youn pa youn. E sa k fè m di nou ti laj sa depi w wè n moute sou li, se rele yon zanmi w. Rele yon zanmi w New York, Boston, Connecticut, di branche sou Tonton Dezirab. Pase chwa a pral kòmanse. Ou menm la ki fini etid klasik ou, ki p ap travay, pa vòlè, pa pra fè moun, pa pran zam. Kenbe tèt ou wot. Olye pou ta fè sa, pito desann sou lari w al mande. Yo gen dwa di w te yon nèg ki konn mande. Men yo p ap di w te detwi moun. Yo pa ka di w te rale zam, kidnape moun, fè kadejak sou moun. Mande pa dezonè. Se touye moun. Se vòlè. Se sa yo ki pa bon. Pataje timoun, met telefòn. Osma mèsi. Pataje, met telefòn. Nan 2 minit ankò m pral pran moun. Nan 2 minit ankò live la pral cho la. Nan 2 grenn minit la, Gawoti pral wè dife k pral vole la. Mete, mete live, mete, mete kè, mete, mete, mete kè, mete kè, mete kè. Mete kè, Etienne, mete kè, mete kè, mete kè, mete kè. Mete kè nan live la, mete kè. Live la cho, live la cho nan men nou. Pataje, met telefòn, mete like timoun. Pataje, met telefòn, mete like. Pataje, met telefòn, mete like. 1200 moun. Moute live la, moute live la, moute live la. E m ap salye jèn gason sa ki rele e John Key. M sot pran la, m sot bay li yon Biden la sou Facebook. Misye gen pou l travèse avè m la. Maryaj sa mwen menm avèk John Key nou pran responsablite, n ap marye misye avan l kite. Misye gen 27 an, mennaj li gen 25 an, yo gen 5 an depi yo ansanm. Moun, pataje live la, met telefòn, mete like. Jodi a se dife k pral pran nan live sa. Maggie Escaman kote w? Maggie Escaman, John Clerger antre anba live ou. Coach Linda antre anba live ou. Ami for life, Rene antre anba live ou. Live la se live nou li ye. Antre anba live nou Wesley G. Mwen ap fè live, antre anba live ou. 1300 moun pa moun, pataje, met telefòn, mete laj. Pataje, met telefòn, mete laj, pase nou di a on minit ankò m pral pran moun. Bonswa Gina. Bonswa tonton Dezira. Jezi. Wi Bondye. Ah Jezi. Ay, bonswa tonton Dezirab. Mwen anfòm e ou menm? Kote w ye la, lakay ou oubyen kay vwazen an? Kay vwazen mwen ye tonton. Anben al bwè yon ti dlo non, al bwè yon ti dlo. Ok. Al bwè yon ti dlo, al bwè yon ti dlo. Wi tonton, m ap tranble. Wi, wi. Mwen salye tout moun ki anba live la. Bonswa tout moun. Bonswa John Clerger. Coach Linda chérie, m renmen w anpil. Manmi Mage. Bonswa Tonton Dezirab, espesyal ou menm ki ap fè yon bon travay Tonton Dezirab. Mwen apresye sa Tonton Dezirab. Ou gen yon lanmou fò Tonton Dezirab. Mwen salye w Tonton Dezirab. Èske w te sou Facebook la talè a? Wi, mwen te. Wi. Kijan w te wè, kijan w te wè bagay yo? Ou kriye tou? Wouyy! Wouyy! Anpil kè kontan, anpil dlo nan zye. Tonton Dezirab, gade w tonbe sou mwen, m di o non de Jezi, jodi a fò m pase, tonton Dezirab. Mwen ekri, mwen ekri, mwen ekri, o non de Jezi, mwen ekri, mwen ekri. Tonton Dezirab anba live la, lè m wè w pran 2 moun sa yo, tonton Dezirab. Wouyy, m kontan anpil tonton Dezirab. Èske w bwè dlo a? Gade m pase tonton Dezirab. Wi, m sot bwè dlo a. Tonton Dezirab, jodi a lavi m chanje, tonton Dezirab. Pa met twòp presyon sou w non. Lavi m chanje, tonton Dezirab. Pa met twòp presyon non pou w ka byen pale. Pran san w, pa met twòp presyon. Ok. Mwen se yon jèn fi, m ap viv Repiblik Dominiken. Mwen gen 27 an. Mwen gen 2 ti gason, 2 timoun. Gen youn ki gen 5 an, youn 3 an. Mwen ap viv a mari m, men nou ap viv tankou, pa gen mwayen non, men n ap bat dlo, ou konnen, ou gentan konn kòman bagay yo ye. Mwen soti Ayiti, mwen, manman m Ayiti, m pa gen papa, papa m mouri. Mwen vini isi, mwen pa tèmine etid mwen. Nan ki zòn ou soti Ayiti a? Mwen soti Kabarè. Mwen soti Kabarè, mwen travèse Sendomeng, mwen ap viv a mari m, mwen gen 2 timoun. Men bagay yo pa bon pou nou Tonton Dezirab. Pou byen di w. Degaje w pale, degaje w pou sa m fè cho a. Ou mèt pale. Ok. Li pèdi yon kòb nan bay Biden sa men pa de afè live wa non de afè yon lòt bagay bay sou tiktok li pèdi yon kòb nan bay Biden nan. Li pèdi kòb la. Nan jwe bòlèt, vakabon. Nan jwe bòlèt. Non. Non. Yon moun ki li kote sou tiktok ki di avèk 700 dola li ap ka fè l ap fil pou li a 700 dola. Epi Li menm li kontan vre paske tèlman vi isi pa bon epi yap li tap travay li touche yon premye ti kòb sòl li voyel bay moun nan men gen bagay lap fè m pa tèlman egzijel ladan yo paske m pa kwè ladan yo men tèlman m wè bagay yo di pou nou isi mwen di enben alò wè Bondye te ka fè yon bon moun moun nan ye petèt. Petèt ou te ka bon, ou te ka. Rele m sou videyo pou m ka wè w. Ok. Rele m sou videyo, rele m sou videyo. Ok. Nan ki zòn ou ye Sendomeng la? La Lomana. Bon, La Romana? La Lomana. Wi. Anben, ou mèt pale. Apa w gen je? Ou fè je? Wi, lamizè k ap bat nou. Kòman w fè je? Lamizè. Ou koupe cheve a? Ou koupe cheve a? Non, m pa koupe l. Oh, ok. Anben, pale non, pale avèk moun yo, paske moun yo ap gade w la, pale avè yo. Epi li voye kòb la bay moun nan. Tonton Dezirab la li voye kòb la bay moun nan, moun nan bloke l. Nou te gen yon moun ki te voye nimewo l sou TikTok ki di nenpòt moun ki bezwen blo nou sou nan afè Biden sa men nimewo l. Pran nimewo l moun nan epi rele l sou kòl videyo fè tankou screenshot la pandan moun nan ap pale avè nou voye pou li. Nou rele moun nan pandan moun nan bloke nou. Nou pran lòt telefòn nou rele l, lè l tande se vwa nou li bloke nou. Tout kote nou pase nou rele moun nan li bloke nou. Depi lè a tou, son ti kòb sòl li te pran, kòb la vin ap, li pa ka peye kòb la. Depi lè a paspò l vin fini paske lè sa paspò l te pre fini li te vle pran yon chans. Paspò a vin fini nan men l li pa ka fè l. Mizè tonbe nan nou, imigrasyon vin pran n voye l ale. M fè fason m prete kòb voye pou li retounen moute. Tout kòb sa yo ap grandi sou tèt nou, nou pa ka peye l. Nou gen 2 timoun. N ap viv nan yon ti chanm kay. Mwayen yo pa bon. Men mwen menm mwen. Wi. Mwen gen paspò, li poko ka fè paspò a paske mwayen an pa bon pou li. Mwen gen paspò mwen menm. M pa konnen dyaspora yo silvouplè avèk bon kè nou, m wè nou ede anpil moun. Konte m pami yo silvouplè. Paske mwen gen 2 timoun, vi a pa bon pou mwen isi e m gen anpil rèv, m gen anpil vizyon yo pa ka reyalize. Sonje m di nou si nou pa ka pale pa kite live sa. Si w pa pale pou defann tèt ou, ou dwa pa janm jwenn chans sa ankò non. Sonje m di w sa. Jwa lavi w, pran lavi w. Pa mete pawòl atè pou w rive sou moun yo. Ret ap ri. Bagay sa a gen jwèt ladan. E lavi w ki nan men w la, desten w nan men w la. Ok. Ou te sou TikTok la talè a? Ou te sou TikTok. Ou wè eleman k jwenn Biden nan? Ou wè jan l t ap pale? Enben, rete ranse. Pou lavi kokobe w Sendomeng. Ou jwenn yon chans la. Pa mete may, pa mete may pou yon dyaspora etire w la. Rete jwe, rete ap ri. Tout yè mwen t ap viv, mwen t ap viv. Epi ou tou ret granmoun Sendomeng. Pa mete may la pou ou sòti tèt ou. Ou jwenn yon bagay la ki gen 1400 moun, san konte nenpòt 50 000 moun ki pa ouvè paj yo k ap gade w, epi w ap jwe. Ok, jwe. Antoulèka, Tout yè mwen t ap viv sa, mwen t ap fin pale w a fè m konnen. Tout yè mwen t ap viv sa ti dam nan t ap, sa w te fè pou ti dam nan. Tout yè mwen t ap viv yo. Ebyen jan mwen ap viv isi, bagay yo pa bon mwen paske mwen sòti nan yon fanmi, fanmi m pa, yo pa genyen. Ni fanmi mari m, nou pyès pa gen yon fanmi lòt bò. Nou ap viv, e ben n ap bat pou n fè dlo. Pafwa m konn rete mwen ap di konsa, èske mwen menm, èske mwen menm, èske m ap vwayaje? On moun tonkou m, èske m ap vwayaje? Li konn ap ban m fòs, pa dekouraje, lavi a e konsa l ye. Men, epi mwen gen yon moun Ozetazini ki voye link live la ban mwen. Epi depi lè a mwen antre sou live la, mwen toujou ap swiv ou. Ni sou Facebook, ni sou TikTok, ni lòt moun yo tou, Coach Linda, Ame Fola, m toujou ap swiv live sa yo, men m pa pase. Bondye fè m jodi a mwen pase nan live pa w la. Bondye gran anpil. Mwen pase, mwen di Bondye mèsi, mwen m di bon, tout moun ki anba live la, kouraj pa dekouraje, paske Bondye gen yon plan pou chak moun. Jodi a se plan pa m nan, demen se plan, se va pou ou. Se jan m di a, m ap viv nan yon fanmi, m pa genyen. Manman m Ayiti, mwen gen 3 ti sè Ayiti. M ap viv isi, detanzantan y ap rele m, poutèt yo pa konnen podyab. Detanzantan y ap rele m, voye yon bagay pou yo, m pa genyen pou m voye pou yo. Manman m, avan yè, li te fè yon tansyon, tansyon lage l atè. Li pa gen kòb pou l al lopital. E se mwen menm ki pi gran. Lè yo rele m, yo di m konsa manman m malad, li bezwen al lopital, yo voye l fè analiz, li pa gen kòb. Podyab m pa genyen pou m voye pou li. Epi, mari m pa genyen pou l ta ban mwen voye pou li. M pa nan travay, mwen gen 2 timoun, m pa nan anyen. M ap mande yon bon pwochen, yon bon papa, yon bon manman ki anba live sa, tanpri dyaspora yo. M wè nou fè anpil, men tanpri si nou te ka ede m, fè m jwenn yon aplikasyon silvouplè. Se sèl Bondye ki va remèt nou sa n ap fè yo. Tanpri. Paske mwen gen yon rèv nan tèt mwen, mwen ase jèn men pa gen kapasite, pa gen mwayen. Mwayen an pa bon ditou. Mwen nan ti chanm kay, men nan ti chanm kay mwen ye a, m ap pran imilyasyon pou li. Kote ti chanm kay la? Montre pèp la ti chanm kay la non. Montre m kay la. Men li. E ladann mwen ye, e ladann fè manje, ladann tout bagay. Kote timoun yo? Montre, montre mwen, montre mwen, montre m timoun yo. Wi. Y ap dòmi. M ap montre yo. Y ap dòmi. Kote, kot mari w? Y al met yon ti jou travay. Ou gen kote pou desann? Wi. Kay kiyès? Yon kouzin mwen te voye link la mwen. Li te di depi m jwenn kote pou m desann, m mèt swiv live la paske li wè anpil moun. Ou li di depi ou jwenn yon moun pou ki antre nan resevwa w. Wi. Eben m pran w wi. Ooyy Vyolasyon poutèt li montre timoun yo. Yo voye l ale. Mwen chita. Timoun yo TikTok ban mwen vyolasyon poutèt li voye montre timoun yo. Ayayay. Yo desann ou? Yo desann manmzèl. Tonton, kòman w ye la? Lapè, lapè m konnen ou se envite m ou ye jodi a, m konnen lapè, lapè met lapè sou ou tande papa. Yeah, m t ap pale a John Clergé talè a, misye di m li pral achte machin, e sa k fè l pa nan live la. Ok. Ou konprann? M ap pale a yon demwazèl la, nou pèdi l wi Jezi ooh, m pa gentan wè non demwazèl la non. Moun ki te wè non demwazèl la ekri l pou mwen, moun ki te wè non l, ekri non l anba live la pou mwen. Moun ki te wè non l, ekri non l anba live la mwen. Moun ki te wè non demwazèl la, moutre l, ekri non l pou mwen, ekri non l pou mwen. O li rele Jina. Ok Jina ok banm al dèyèl pou mwen. Mezanmi Jina revoye request nou pèdi w. Jina revoye request ankò Jina nou pèdi w. Sak rele moun nan pa gen chans la wi. Mwen sak fè yo metel atè a wi. Jina revoye request pou nou ankò. Moun yo di m li rele Jina. Kijan l rele m pa eske Jina kisa nou te gentan wè mezanmi 1300 moun moute live la pataje Jina kisa l rele Jina ole olene bagay mwen bagay konsa banm wè. Gade kote Jina rive Jina pèdi oh. Lapè mete w sou mute. Lapè mete w sou mute pou nou. L ap fè bri. Ah, ok, ok, ok. Yeah. Fredline, bonsoir. Bonswa tonton Dezirab. Nou pap ka pran, nou pap ka pran timoun nan non. N ap goumen, nou pap ka pran timoun nan. Bonswa tonton Dezirab. Mwen di w konsa m pap ka pran timoun nan, m ap ka pran men m pap ka pran 2 moun alafwa. Wi. Bonswa, kijan w ye? Trè byen wi, gras a Dye, ou menm? Kote w ye la, kay vwazen oubyen lakay ou? Kote w ye la, kay vwazen oubyen lakay ou? Kay vwazen m ye wi. Kay vwazen m ye. Jodi a lè w gen chans ou la, e pou w pale avèk dyaspora yo. Sa m t ap di yo, m t ap di yo pou yo ede m silvouplè. Pran moun aplike mwen silvouplè. Paske m pa ka sòti, m gen yon timoun nan men m, m pa ka al travay. Manman m Ayiti, papa m Ayiti. Si aplike pou ou, kote ou pral met timoun nan? M ap kite l nan men manman m Ayiti. Konbyen ou pral fè desann Ayiti la? M pa gen viza sou paspò m. Wi men jan peyi sa ye la, kijan ou pral fè desann Ayiti pou pote yon timoun ale? M panse si yo fil pou mwen se pa Ayiti m t ap pase. Non ou pa oblije pase pa Ayiti non. Paske m pa gen viza sou paspò m. Non depi ou ranpli pou ou ka antre pa Sendomeng non. Non, fòl ta, m salye nou. An men. Sa l di a fè sans wi tonton. Si l pa legal li pap ka vini non. Fòl ta mete viza epi l mete antre pou l kapab vini pase Non, l ap ka, l ap ka, l ap ka pase wi, eskize si m te koupe w wi, paske mwen menm e Sendomeng m te ye, m antre Etazini. Èske w te genyen viza sou ou? Mwen te gen viza, men lè m rive, mwen te gen viza, lè m rive yo pa t pale m de viza, yo te jis. Brother, yo pa benyen pale w de li paske w genyen l. Mwen genyen, mwen gon, mwen m sot pran youn la kilè sa a? M sot pran youn la, sa pa gen lontan, m te pase kot tonton Dezirab la avèk li, se Sendomeng li te sòti, se Okap l oblije pase. M pa konn di sa m pa konnen. M konprann sa w di a kounya. Mèsi wi Yawe. Ok. Mwen pèdi dam nan ankò wi. Gon pwoblèm la. M pa konn poukisa yap voye yo ale konsa. An se pwoblèm sinyal moun yo genyen tou. Li posib wi pase yo voye yo ale twò rapid moun nan poko fin pale menm. Loria bonswa. Bonswa Loria. Bonsoir tonton Dezirab. Men fò pale tankou fanm wi papa si wap dòmi m pa pran moun kap dòmi anba live sa non fò pale tankou moun wi pou yo tande w. Non non mwen pap dòmi non. Mwen tèlman ap eseye voye demand depi talè a tèlman gen moun mwen pat ka pase. Ebyen apa Bondye fè w pase. Mwen vrèman felisite w pou travay ke wap fè a ou menm avèk tout staff lan. Mwen sa mwen tap mande mwen tap mande yon èd silvouplè pou mwen pran paspò m. Mwen gen moun kap aplike pou mwen depoze paspò paspò m depi décembre. Ou konnen jan peyi an ye, se rakèt, se sou rakèt moun fè tout bagay. Chak lè mwen al chèche l, yo ban m randevou, yo ban m randevou, mwen jwenn moun ki ap fè m jwenn li, men yo mande m 15 000 goud pou mwen ka jwenn li. E yo ap mete m anba yon moun fevriye, mwen wè yo tèlman ap rele moun nan moman, mwen pa ta renmen pèdi opòtinite an pou mwen pa jwenn chans lan. M pa konnen yon moun ki gen bon kè kòman li te ka ede m silvouplè pou m pran paspò an silvouplè. Ebyen, si se pou kòb paspò ou vini, bay nimewo pou yon moun ede w. Ou pa gen gwo pwoblèm, yo deja fè Biden pou ou. Bay nimewo a. Non, mwen poko nan Biden non, se paj lan mwen bezwen. M poko ladan non, se anba yon moun fevriye y ap mete m. Ou gentan di yo pral mete w anba yon moun. Sa vle di ou menm ou se yon moun Bondye gentan beni, se kòb paspò a sèlman ou bezwen pou al pran ni, yon 300 dola ameriken. E sa k fè m di w bay nimewo telefòn ou. Non, m pa bezwen tout sa non. 300 dola ameriken non. Non, li pa tout sa non. Konbe w bezwen? 100 dola sèlman, 100 dola sèlman ap sifi wi, 15 000, 15 000 goud ayisyen. Ayiti ou ye oubyen kay vwazen? Non, Ayiti. Ayiti nan ki zòn? Duplan, mwen ka bay tout prèv yo, men papye yo ban m randevou yo la, si nou vle mwen ka montre nou. Rele nou sou videyo pou n ka wè, rele nou sou videyo. Ou pa ka tou ap ban nou kamera nou pa wè w, ki plan an ki ou pa gen prèv la. Ou konprann? Talè nou fè lapè fache la. Bay lapè prèv la, lapè pral voye kòb la pou w la rapid. Bay lapè prèv. Ok. Men yo. Ok, ou mèt retire yo, ou mèt retire yo. Ok. So. Depi desanm y ap mache, m pa janm ka jwenn yo. Ki bò moun ap mache? Depi desanm mwen ap mache, chak lè m al chèche l yo pa ka ban mwen l. Moun yo plis kanpe. Apa m wè cheve a long. Oh, cheve a long tout long sa. Non, on ti pe m gen. M panse se cheve a k long tout long sa wi. Non. Ebyen, bon, m kwè ke dyaspora ap tande w la, e m kwè ke ou di ke ou bay pwoblèm nan deja, se si ke y ap tande w la. Sa w gen pou w fè la, bay telefòn nan. Bay telefòn nan. Bay telefòn nan 3 fwa pou yon dyaspora ede w la. Ok, e m ap di mèsi davans. Se plis 509 44 94 60 42. Plis 509 44 94 60 42. Mèsi davans. Pran son bay telefòn nan 3 fwa. Sa w gen? Ou grangou? Ou pral manje? Non. Sa w gen w ap kouri konsa? 44 94 60 42. 44 94 60 42. Konbyen kòb ou bezwen? Ou di w bezwen 100 dola. Wi, 100 dola ap fè m jwenn li wi. M pa bezwen anpil. Yo pral rele w kounye a. Ou mèt rebay nimewo a 3 fwa ankò. 44 442. Pran son, pran son, pran son. Ou grangou? Non. Enben poukisa w ap kouri konsa? Ou pa ka bay yon nimewo pou moun yo byen pran son pou yo tande l. Pran son pou bay nimewo a pou yo voye ti kòb la pou ou non, pou w retire kò w nan pwoblèm sa a. Ok. 44 94 60 42. 44 94 60 42. Merci anpil. Tonton, ou tande m tonton Dezirab? Wi m tande w, m tande w 5 sur 5. Ok, m pa t ok kounya. Yeah, e men sa m t ap di. Mwen t ap di ke mwen, mwen se yon moun ke ki ede anpil moun. M panse demwazèl Ke gen yon plan kòmsi m te gen depi yè, e w ap wè epi yè kou m fin di sa gon pakèt moun ki ekri m, sa vle di se sa ke m te gen pou m jere depi yè a, se li m ap jere pou le moman. Demwazèl la ka jis abòne avè m li ekri m, epi mwen menm m ap rive sou li. Ok. Depi 2022 m abòne avè w. Men zen! Men zen, men zen. E la madam, ou abòne avèk Gawodi, ou abòne avèk Gawodi. Gawodi di m konsa li. Ah wi. Èske ou gen moncash? Wi, mwen gen moncash. Sou nimewo sa? Wi. Mezanmi 500 moun, moute live la non. Ok, ou gen moncash anben Gawodi pral voye pal la li menm. E nan 2 3 pandan w la ou pral resevwa pa Gawodi a. Epi lapè li menm diran wikenn nan lapè ap kwaze avè w pou l voye pal la ok. Alo? Ou tande sa m di w? Non, repran pou mwen silvouplè. Mwen. Mwen di w konsa Gawodi pral voye pa l la pou ou kounye a, pati pa l la. Ou di m se 100 dola w bezwen. Gawodi pral voye 50 ba w. Wi. Nan moncash ou. Ok, merci beaucoup. Ok, dakò. Di l abòne avè m, silvouplè. Se Gawodi, Gawodi k voye l ba w. Gawodi pou di mèsi, e pa mwen. Gawodi. Dakò, merci Gawodi. M pa konn si se yon fi oubyen yon gason. On gason, on gason. Merci, mesye Gawodi. Li pral voye, li pral voye pati pa l la pou ou kounya, ok? Ok, merci beaucoup. Si w gon, si w gon, si w gon mo w ap di avèk moun e ki ap gade live la ki toujou dekouraje, kisa w ap di yo? M ap di yo pran pasyans, pa dekouraje, jou pa nou an la. Paske si m wè m ka pase jodi an, nou mèt gade lafwa e toujou pèsevere, kon jou pa w la rive, w ap delivre kanmenm, pa dekouraje. Paske mwen fè anpil tan m ap mache anba live lan, m pa janm ka pase. Men m pa t janm dekouraje. M swete tou lè w vin isi fò w al lekòl wi papa, pa vin chita nan bwè kleren nan klèb bò isi a non. M pa gen vizyon sa. E nan tchòk mwen prale lè m rive. Ou pral kondi tchòk? Wi, pou m ka ede lòt Ayisyen parèy mwen. Paske si m nan yon moman difisil mwen jwenn moun ede m, fò m sonje kote m sòti tou. Men Ti Manis, w ap di demwazèl la yon mo? Ou pap di non, men Ti Manis. Tonton, tonton, m vle bay yon temwayaj. M vle bay yon temwayaj anvan demwazèl la desann live la. Ok. E, demwazèl la di yon bèl pawòl. Se youn nan fason, se youn nan bagay kòmsi ki fè ke mwen menm, mwen toujou ede moun. E sa k fè ke m te rive nan yon moman m pa t ede moun ankò. Paske majorite sa k fèt pou mwen, majorite siksè m fè, majorite kote m rive, se enkoni k toujou fè m rive la. Se moun ke m pa rekonèt. Mwen Etazini jounen jodi a la, se yon zanmi ki rankontre m ki fil pou mwen. Li pa manman m, li pa papa m, li pa kouzen m. Konprann? Sa vle di la, jounen jodi a la mwen Etazini, se yon moun ki kwaze m sou entènèt jan ke ou wè ou kwaze Tonton Dezirab, ou kwaze m, ou kwaze tout moun ki nan live la la. Se sa k fè ke ide sa w genyen an, e ide sa m genyen. Sa k fè m ap ede. Depi m ka ede yon moun, m ap ede l. Paske se moun ki ede m, ki fè m moun mwen ye jounen jodi a. M gen matant Etazini, yo pa rantre m. M gen kouzen Etazini, m gen tonton, yo pa rantre m. Se yon enkoni ki antre m Etazini. Se sa k fè mwen menm depi m ka ede, m ap ede. Paske Bondye di lè w ede, ou ede pou pitit ou. Ou ede pou madanm ou, ou ede pou pi devan. Ou pa ede, moun ou ede a e pa li k ap ba ou. Ok, se yon lòt moun ou pa menm konnen menm k ap vin ba ou. So cheri kenbe la, pa dekouraje ok. So m swete ke ou jere tèt ou, se Ayiti ou ye ou konn kijan Ayiti ye deja, pran anpil prekosyon. Se sa m t ap di. Mesye Imanis, w ap fè entèvansyon. Imanis. Wi. Gloria, mete w sou mute. Gloria, mete w sou mute. Mèsi Gloria. M salye nou tout ki la. René m pa tande w ditou. Ou lage m. Tonton m pa tande menm non. Mwen m fè anpil tan absan nan live la. Mwen te fè depresyon pandan jou yo la. Donk m pa t fin ok. Yeah, donk se rezon sa fè m pa t janm wè. Madmwazèl la, mwen byen kontan ke l genyen 2 moun ki reponn li byen rapid. E se sa k fè live sa m renmen li anpil, piske lò moun vin mande sekou, menm si tout moun pa gen chans lan, li pa t ap, li pa janm konsa, pa janm gen 100 pou 100. Men kanmenm genyen majorite a ki toujou satisfè de live la. Madmwazèl la gen yon bèl rèv, vin nan truck, ke nou pap janm dekouraje li piske se yon rèv, e m swete l fè rèv la tounen yon reyalite. E m tande, m panse rezon, youn nan rezon ki fè li panse konsa, se paske l tande ke kòman sa ye pou truck driver yo. Donk, antouka felisitasyon madmwazèl, donk nou swete ke tout bagay ok pou ou. Mwen swete ke ou gentan jwenn paspò pou ou kapab rantre nan. e nan kes sa ki fevriye a, e m panse y ap rive sou kes fevriye yo byento, si yo pa pran yo nan tiraj, paske gen yon afè tiraj, si chans ou wo, yo pran w byen rapid nan tiraj la, men yo nan fen mwa janvye a la jiska mentnan. Jiska mentnan, yo nan fen mwa janvye a, y ap nan 50 pousan ke yo pran dirèkteman. Donk, le pli rapid ke posib, si w jwenn yon moun fè w jwenn paspò a, se degaje w pou w jwenn li, premye paj la pou w ka voye ale pou yo kapab add ou nan kes la, sinon w ap rate l. Ok, mèsi Ok, mèsi anpil pou konsèy la. Se sa ki te. Doria! Wi. Doria! Ki jan w rele? Ki jan w rele? Gloria Thélusma, men e pa li ki sou mon kach la non. Hein? Se Josner, Josner se ki sou li. Jesner? Se. Wi, paske sim nan pa pou mwen. W ap pale Jesner CC? Wi, ki sou li. Non mon kach lan. Eple, eple, eple Jesner a pou mwen non. J-O-S N-A-I-S C-E-C-E. Jesner CC. CC a C E C E. Wi. E konsa? Tonton menm mwen m pa wè byen. Pito ta eple pou li la menm mwen m pa wè l byen non tonton. Eseye eple pou li tonton. Ok, banm ekri l voye pou nou. Eple l cheri, eple l m ap ekri l. Cheri se kounya yap fè yap fè mon cash la pou ou wi. Jere sa pi rapid ou Ok, J-O-S J-O-S Ou pran? Yes, yes. Ok. J-O-S N N-A-I R-E. Ok. C-E. Ok. Li, ou fini, ou fini? S. Mwen rive lan N, N A I R E a. J O S N A I S. N A I S. Apre. C E S Ok. A I R E. Ok. Ok, tonton, ou tande non an, tonton? Wè moun nan gentan pran l wi. Yo pran l deja wi. Ok, moun nan gentan pran l cheri. Y ap jere l pou ou. Ou pran? Yes, moun nan pran l. Eben, Loria. Wi. Eben, pa gen pwoblèm. So, si w gon dènye mo w t ap di, se kisa l ap ye? M ap di nou anpil mèsi e mèsi a ou menm, a tout moun ki nan travay, ki fè sakrifis, k ap sipòte Ayisyen parèy yo ki vrèman an difikilte. Paske pou le moman, moun ki Ayiti yo pa viv vrèman, pa gen vi. E tèlman gen yon pwoblèm, menm si yon fanmi voye yon ti transfè pou ou, ou pa ka pran l, ou tande yo di pa gen, pa gen lajan. Kòmsi mwen santi se nan lafen, se nan dènye tan moun k ap viv an Ayiti. Kòmsi e lafen di mond lan kòmanse sou moun ki Ayiti yo. E ke Bondye beni nou paske nou panse ansanm avèk yo. Bondye ap remèt nou sa. Ke Bondye ajoute sou lavi nou, pwoteje nou lè n ap kondwi. Mèsi. Mèsi anpil, mèsi anpil Loria. Bondye beni w tou. Y ap voye kòb la pou ou. Ok, mèsi. Lapè pa bliye m non, konn. E yon lòt fwa ankò mezanmi, se demwazèl sa se yon kòb paspò li te bezwen, enben bon rapidman la al monte sou live la la, enben e Gaudi 302 al abòne avèk Gaudi pou mwen, e abòne avèk lapè ofisyèl pou mwen tou, mesye Imanis avèk madam Rene, Coach Linda, Ami for life, Wesley G. Ebyen moun sa yo se yo k toujou la kòm yon sipò, Coach Kenol, Vadalove, Jessica, hein, Mesye Imanis, Madam Marabou, tout moun sa yo se de moun ki toujou kanpe la avè nou pou nou fè live sa vin youn nan pi gwo live ki genyen. Bon. John Marcellus. Wi tonton Dezirab. Rele m sou videyo non papa. Wi wi tonton. Talè wi. Fè l mwen non. Talè tonton. Wi. Mwen peze kamera talè. Ti jèn. Non, li pa ko monte non. Ok tonton. Kijan w ye menm? M anfòm, m anfòm tonton. Aprè bon nouvèl yo, m anfòm, m anfòm, gras a Dye. Ay, ay, ay. A m wè figi a chanje, papa. Oh, mezanmi tonton, gen de kote w ye Bondye vin retire w, mete w nan pozisyon. Figi a pa ka pa chanje non tonton. Bon, nòmalman, petèt gen de moun ki la, yo pa konnen w, paske se sou TikTok ou ye kounya. Esplike moun yo kijan sa te ye sou Facebook non. Fon ti pale avè yo non. Kijan sa te ye pou ou maten an? Mezanmi, mwen gen 1500 moun k ap gade live la la. Non pa m se John Ki Marcelus. Mwen te sou Facebook la maten an. Mwen salye premyèman, e mwen salye Tonton Dezirab, e pou gwo, tonton, pou, mwen salye gwo tonton potorik gason sa k ap fè gwosè travay sa, e sou TikTok, sou Facebook. E mwen salye tou Lapè, Lapè Ofisyèl. Mwen Ofisyèl, mwen m te swiv li tankou kòm Lapè Store, mwen te konn swiv li misye lontan. Mwen te swiv misye sou Lapè Store. Epi mwen salye Rèn Kotma, mwen salye Mesye Humanis. Depi w di Lapè Store, ou konnen m frè m. Wi, wi, wi. Mwen salye Mesye Humanis, mwen salye John Clergé k ap tande, mwen salye Madam Mag for Life, mwen salye Coach Linda, mwen salye Ami for Life, mwen salye tout ekip la nèt. Jodi a la tonton tèlman fè kè m kontan, mwen te pase mwen pat dezespere, mwen depi mwa janvye mwen nan live la, mwen pat janm ka pase, mwen pat janm dezespere, wè live sa, mwen gade sou telefòn, sou 2 telefòn mwen toujou ap gade, sou telefòn mennaj mwen avèk sou telefòn pa m. Jodi a la mwen pase sou telefòn pa m nan, sou telefòn mennaj mwen an sou Facebook. Premye moun tonton te pran, se mwen menm tonton an te pran. Mwen te tèlman kontan mezanmi, jan wè anpil moun konn toujou ap pase nan live la pat konn sa pou yo te di. Mwen te tèlman kontan mwen pat janm, mwen pat jwenn mo pou m te di, tèlman kè m te kontan. Paske mwen te toujou di m ap priye Bondye, m di Bondye, le jou m pase nan live tonton Dezirab la, m ap tou bon. Efektivman vre se konsa Bondye fè l. Se konsa Bondye fè l vre. Mwen pase, epi Bondye antre nan kè tonton an, li fè m tou bon. Mezanmi, nou ankouraje travay la. Nou ankouraje pou travay la rive pi lwen. Gen moun la ki pako janm wè live la k ap fèt. Mezanmi nou pataje l. Nou ede paj yo grandi. Ede tout moun ki nan ekip la. Ede yo grandi plis pou yo ka rive pi lwen, pou yo ka gen mwayen nan men yo, pou yo ka fè travay la mache, pou yo ka fè travay, pou yo ka ede plis moun tankou m. Pou jounen jodi a, pou mwen menm, jodi a se pou mwen, demen se pou l ka pou yon lòt tou. E n ap priye Bondye toujou beni tonton an, pou l ba l fòs ak kouraj pou l pa janm dekouraje pou l vin fè live sa a k ap ede pitit, k ap ede pitit li, k ap ede nou menm ki nan Sendomeng k ap pase mizè, k ap ede nou menm ki nan ki Ayiti ki pa ka viv, ki pa ka nan k ap ede nou tout. Nou mande nou mezanmi pataje live la, ede nou gran, ede tonton, paj tonton an grandi, ede tout ekip tonton an grandi nèt. Paske jounen jodi a, si m di w mirak ki fèt pou mwen, si m di w yon mirak ki fèt pou mwen jodi a, tonton an fil Baden pou mwen youn, epi rèv mwen lòt, rèv mwen ki te pou m marye avèk ti dam mwen ye a, paske se yon moun ke m respekte anpil. Se yon moun ki te asepte viv avè m nan mizè, paske tankou li te konnen yon jou tankou jodi a, nou ka manje janbon. Ebyen, jodi a, gen de bagay ki pako fèt, men li nan wout. Li nan wout, gen yon espwa. John Clergé. Frè m, frè m, frè m, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman tout moun ye? Jodi a la m pral fè yon apèl. Ou mèt pale John. Yes, yes, yes. Ok, m tap salye Emmanuel, René ki la. Pa gen pwoblèm, non, mèt pale, mèt pale tonton. Jodi a la m pran misye sou Facebook, misye vrèman, misye se pa travèse misye travèse m ankò, misye kraze plafon, e kote misye tap pale avèk mennaj li, Misye gen 5 an, misye te renmen a fi a lè l te gen 22 zan, fi a te gen 20 an. Kounye a misye gen 27 an, fi a gen 25 an. Ebyen kote fi a li menm te jwenn yon moun ki gentan ranpli pou li bò fanmi pa l. Ebyen misye li menm li pa t konnen si l anwo si l anba. Misye te tonbe kriye la maten an la. Ebyen definitivman e la la grande famille tonton Dezirab, lapè, Imanis, John Clergé, madam Rene, e Ami Fòlay, coach Linda, nou tout la, ebyen nou te met ansanm la, nou te bay misyon Biden la. Aktyèlman m voye bagay yo bay Maggie Escaman, Maggie ap ranpli pou misye la. Men m te di ke avan misye antre, fò nou marye misye. Sa w panse e John Clergé? Ebyen, pa gen pwoblèm non, se volonte k konte, depi mesye a pare, tout bagay ap fèt wi. Depi mesye a dakò, madam nan dakò, ou konn bagay la se volonte li ye. Depi youn nan pap fòse lòt. Oh, mezanmi, nou plis ke dakò. Nou plis ke dakò mezanmi. Ebyen, tout moun la temwen w, tout moun la temwen w, ou fè yon gwo deklarasyon la brother, m pa konnen konbyen moun ki te sou Facebook la, se 2000 moun, but bò isi a la, nou prèske a nenpòt 1600 moun la, tout moun temwen w brother. So antou la ou prèske Wi patron. 4000 moun ap gade w la wi. Wi. E a tout kè m wi. John Clergé. Zanmi m, zanmi m. Yes. E m te bay nimewo a pase fò nou fè maryaj la. John Clergé sa w gen voye ban mwen sou zèl la m ap sanble la. E lapè. Ok. Sa w genyen voye banm sou zèl la mesye Imanis sa w genyen voye banm sou zèl la madam Rene sa w genyen voye banm sou zèl la coach Linda madam marabou e Wesly G e e coach e coach e coach e coach Kenol coach Kenol Vada Love Jessica enben m fè apèl avè nou sa nou genyen e New York e pou n marye 2 moun sa yo e maryaj la son maryaj ki sipoze fèt le plus vite que possible eben e maryaj la la e nap bay maryaj la live ni sou paj Facebook mwen ni sou paj TikTok John Clergy a e ni sou lapè maryaj la pral bay live eben kèlkeswa sa nou genyen mezanmi voye enhen. Lapè. Debouche mwen. E m wè lapè nan apèl, lapè, m ta sipoze wè mesye mesye la papa, m pa wè doktè a non, m pa wè doktè a. Scorpion, Scorpion, Scorpion anba live la, m rele Scorpion nan telefòn. Ok, Scorpion, Scorpion m salye w. Scorpion m salye w, e doktè, doktè a la? Doktè a, e m gentan voye screenshot live la ba li. Scorpion si w la fè m wè w, Scorpion si w la fè m wè w, voye yon kado sou tonton an pou m wè w. Menm si menm menm si se yon kè. E doktè Romy si w la fè m wè w, paske tout nèg sa pa ka la pou yo kache. E m gentan tout nèg sa pa ka la pou yo kache. E ou te rele Bougi? M wè Bougi, m wè Bougi moutre l, ou te rele Bougi? Non, m pa t rele Bougi non. M pa konnen si Bougi ap vini, bon, li t ap bon. Sa vle di m gentan rele Scorpion. Si mesye yo la, mesye pa ka ret lwen. E John Clergé kòm mwen di w fò n degaje nou la. Bay e m voye misye al tcheke rad maryaj la e avèk kostim nan. Y ap lwe yon kostim, l ap lwe yon toksido, e madanm nan ap lwe yon rad maryaj. E m pa kwè sa n ap bezwen gwo kòb non John Clergé. Sa nou genyen e 305 303 43 43 sa se nimewo zèl la mezanmi. Nou menm ki ta renmen wè e mesye sa. e ap marye, anben se John Key, John Key Marcelis, nou pral, kote mennaj, kote mennaj la? Li la wi tonton, li la wi. Pase, pa, fè, fè, fè nou wè, fè moun yo wè mennaj la. Bonswa la famille. La madame, kijan w ye? M anfòm ak Jezi tonton. Salye moun yo non, salye moun yo, paske w gen pèp la, salye moun yo. Kòman nou ye fanmi m yo? Nou la, nou la, nou la. Ok. E mezanmi bay e nimewo tiktok la paske fò nou fè maryaj sa avan ke yo kite Ayiti nimewo tiktok la se 305 303 e nimewo zèl la se 305 303 43 43 sa nou genyen voye e e John Clergé map tann sa w genyen an e pou nou fè transfè a la lapè mesye Imanis madam Rene e sa nou genyen voye la e pou nou gentan voye bay e e e e e e ma e e e John Key Wi tonton. John Key Wi. Men men madanm kap men madanm kap antre w la wi men l antre Wi kounya wi mwen madam manman Maggie. wi mwen manman. Maggie rete Maggie voye w sou live Maggie voye w sou live. Maggie kon ah e sa m ta pral di Maggie konnen fò l ba nou videyo. Maggie Pa di anyen. Maggie Maggie ou gen maryaj ou pral fè wi. Maggie ou gen maryaj ou pral fè. M wè sa wi m wè sa. E fè madanm nan salye Maggie non fè madanm nan salye Maggie. Bonswa madam Maggie. Gon manje anfas la. Kòman w ye chouchou? Gon manje anfas la. Anfòm ak Jezi e ou menm kòman la fanmi an ye? Nou pa pli mal non, gon kote k vann manje bon m pa gade sa. Men nou pral marye pitit. Ah wi. Chak jou nou priye pou pou gran fanmi sa Bondye ban nou an. Chak jou nou priye pou nou, pou nou tout. E fini. Sak tonbe la pitit ki tonbe sorry wi ou konnen nan ofis m map travay nou konnen depi nou wè Maggie Maggie toujou ap travay. Wi wi se sa ki enpòtan an, se sa nou renmen Yo tou gen jodi a nou gen pou nap fè sa tou. Yo gen 5 an ansanm yo poko fè pitit. Men m vle pou yo marye pase nou bay misye Biden, m voye bay yo baw wi Maggie ou wè yo? Mwen wè sa, m wè sa. Tonton. Wi m voye bay yo baw. Tonton. Tonton ou sitirè wi tonton. Tonton ou sitirè anpil wi. Menm maryaj ou bay tou. Ou voye nèg la al fè afèl nèt ale. Sa son nouvo pwogram. On nouvo pwogram. Tonton. Madam Maggie, nouvo pwogram sa ye. Tonton. Hein? Ou te di m pou m voye pou m voye adrès kote m ap desann nan tonton. M pa gen pèsòn non tonton. E pa blag non. M pa gen pèsòn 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 non non lòt bò a tonton. Geri Seguin m salye w. Geri Seguin la? Bon m di w si w pa gen pèsòn Wi m wè l m wè l voye flè la. M pa ta pran lèt la nan Depi dyaspora la l pa voye flè m pa wè l. Depi dyaspora anba la l pa voye flè m pa wè l. Wi, Geri Seguin la. E mezanmi, mezanmi e nou kòmanse e 2 moun sa yo pral marye la nap bay maryaj la live e misye nou ranpli Biden pou li nou gen Nephtalie ki voye 20 dola Nephtalie voye 20 dola. Mèsi anpil kanmarad, mèsi anpil. Gen kote pou priye l tou. Nou gen Resilia Marcellus ki voye 40 dola. Mèsi anpil Resilia Marcellus. Ke Bondye miltipliye tout sa w genyen Resilia Marcellus. Mèsi anpil. Marcellus voye 40 dola, Nephtalie voye 20 dola, sa fè 60 dola. Ann ale mezanmi, sa nou genyen voye, sa nou genyen voye. Kilè maryaj la? 305. Hein? Kilè maryaj la? Maryaj la e mwen k pral pwograme l men fò m voye kòb pou yo lwe rad maryaj la avèk toksido a. Gadon tonton sitirè mesye. Magi, Magi sa w genyen voye, Magi sa w genyen. E John Clergé, Madam René, Lapè, 305 303 43 43. Sa nou genyen voye. Mesye Seguin, sa w genyen voye Mesye Seguin. 305, hein? 305. Magi pral voye pa l la kounye a. 305 303 43 43. Sa nou genyen voye sou zèl la. Sa nou genyen voye sou zèl la. E John Clergé maryaj sa nap bay li live wi John. Live, yeah, yes, yes, yes. Yeah, Tout moun dwe prezan. Nap fè maryaj sa live. Maryaj la sipoze live. 305 303 43 Diaspora, 43. diaspora mete yo an zonbi. Lapè diaspora genlè an zonbi anba live la, se m pa wè yo non. M ap chèche nèg yo la m pa wè yo non. Nèg yo genlè an zonbi anba live la. Mezanmi. Ann ale mezanmi. fè zèl, ann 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 fè zèl. Fò nou marye 2 moun sa yo, jèn gason sa. Jodi a la yon jou n ap pase tout an kou. Pinga nou dekouraje mezanmi m yo. Pataje live la, ede paj, ede paj tout ekip la grandi, pinga nou dekouraje. Jodi a la, depi an janvye mwen anba mwen anba live la, jounen jodi a la se jou pam. Mwen pase Bondye Christie ap voye ti flè wi. Christie ap voye ti kè. E nou gen Kiyès sa? La plus Christie folle. se moun nou? W ap voye konbyen kòb w ap voye nan zèl la? M panse moun lapè. E John, John men Scorpion ap pale avèm. Ou mèt voye l, sa w genyen voye l. Scorpion, Scorpion, Scorpion. John Clergé te di m ou pa anba live la, e sa k fè m rele w. M te di l ou la, li just. Non, m sòti pou m te al fè, pou m t al fè Zèl la? Pou m te al fè zèl la. Ok. Eh, ok, ou mèt fè zèl la. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Yeah, pa gen pwoblèm. 305 303 43 43. 305 303 43 43. John Clergé, jodi a la pou n voye kòb la bay misye, John. Jodi a la, Yes, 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 yes. W ap wè gon zèl Falon. Tonton, tonton, w ap wè gon zèl Falon ki apèn moute la, on Falon. Falon, Falon. Yeah. Tonton, m voye pa m nan wi, tonton. Fè l voye yon bagay pou nou wè l, fè l voye yon flè. Enben, m ap rele w ankò, m ap rele w ankò. Non, pa pase non. Oh. Kote dyaspora yo, kote dyaspora 305 303. Falon. Mezanmi, mezanmi Falon. Falon voye 20 dola. Mèsi anpil Falon, mèsi anpil. Ke Bondye beni, ke Bondye multipliye tout. Madam Rene, Madam Rene, gade, tout moun rele m sou videyo, tout moun rele m sou videyo, gon mirak ki fèt la. Tout moun rele m sou videyo. Tout moun rele m sou videyo! Ami for life, videyo, video call, video call, tout moun. Video call, video call, tout moun. Men koze. Video call, gon moun ki fon dezòd la. Tout moun video call, tout moun video call. Mesye Seguin video call. Mesye Seguin video call. Gade, tout moun mete men nou konsa. Tout moun mete men nou konsa. Maggie, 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 500 dola! Oh, mèsi Jezi, mèsi, mèsi, mèsi manman, mèsi manman cheri. 500 dola! Mèsi Maggie cheri, mèsi. Maggie kraze lit la. Mèsi anpil. Maggie kraze lit la. 500 dola! 500 dola! Men sa m ap di a. Cheri, mèsi I love you, Maggie. Men sa m ap di a. Mèsi anpil manmi cheri, mèsi anpil. Men sa m ap di a. Bondye, Bondye, papa ou gran vre, mèsi, mèsi Senyè. Men sa m ap di a. On dyaspora pa on jwèt. On dyaspora pa on jwèt. Pa on jwèt. Yes, on dyaspora pa on jwèt. Dans tous les pays du monde. Falon, Falon, nan moun m ap chwazi yo, Falon, Falon gentan ban m 50 dola pou m met sou kòb m ap bay moun Ayiti minit yo wi. Tonton. Falon, aprè zèl la, li gentan ban m 50 dola ankò wi, aprè zèl la. E Pa gen pwoblèm non, se travay la p ap kanpe, travay la p ap kanpe. Bondye ou gran vre papa. Bondye ou gran vre Senyè papa. Bondye ou gran vre Senyè. Kounya m wè tout poukisa m t ap soufri konsa Senyè. Kounya m wè poukisa m t ap soufri Senyè papa. Ooh aprè soufrans se delivrans Jezi papa. Aprè soufrans se delivrans Senyè. Aprè soufrans. Yes. Noël pi fè nwa se jou l pral jwe frè m. Mèsi Jezi, mèsi anpil papa, mèsi anpil wa dè wa. Jou l pral jwe. Mezanmi. Apre pa ka manje, se manje vant ou. Apre pa ka dòmi, se dòmi sou bò kabann. Apre pa ka manje. Ou met ajenou pou di Bondye w nan konba. Nou nan konba le Senyè, nou nan konba papa, nou nan konba le Senyè, nou nan konba mon papa, konba sa pa pou nou. Men nou devan le Senyè, men nou devan mon papa, men nou devan le Senyè, men nou devan mon papa. Ènmi yo tou prè nou. Gade akizasyon yo, Senyè, akizasyon yo, papa, akizasyon yo, Senyè, akizasyon yo, Senyè, men di yon mo pou nou. Mwen gen viktwa le Senyè, mwen gen viktwa papa, mwen gen viktwa le Senyè, mwen gen viktwa, mwen mande w pou gide mwen. Hey! Gide m sou wout ou Senyè, pou mwen pa pèdi. Mache, mache papa. Se ou gide mwen, gide mwen, Senyè. Mache Senyè. Senyè, beni tout moun ki pale w yo, espesyalman. sila yo ki renmen pawòl ou de mwen menm. Ezayi 54, vèsè 17, Toute arme forgée contre moi sera sans effet. Jewova defann mwen. Etienne. Defann mwen nan konba sa. Eloyi defann mwen. Defann mwen souple. Zanj Gabriyèl defann mwen. Defann mwen nan konba sa. El Shaddai defann mwen. Defann mwen souple. Eloyi defann mwen non. Defann mwen nan konba sa nou ye. El Shaddai defann mwen. Defann mwen souple. M ap voye mesaj sa Ayiti, Sen Maten, Giyàn, New York, New Jersey, Florida, Canada, a Paris. Gade lè batay sa rive devan w, li pa pou ou, se pou Letènèl li ye. Ou pa bezwen pè, kèlkeswa moun k ap sakaje w, k ap boulvèse w, kèlkeswa pwoblèm ki vin devan w, ou gen rezon pou chante, pou di batay la pa pou ou, se pou Letènèl li ye. Batay la se pou Letènèl, poukisa w ap kraze kò w? Men batay la se pou Letènèl, rete an silans, an silans. Ou mèt eseye depi jodi rive demen frè m, se pa anyen w ap regle. Pito lage batay la nan men Letènèl. Men batay la se pou Letènèl, frè m nan, poukisa w ap kraze kò w? Batay la se pou Letènèl, rete an silans, an silans. Ou mèt eseye depi jodi rive demen sè m, se pa anyen w ap regle. Pito lage batay la nan men Letènèl. Sè Solanj, sè Solanj, sè Solanj, batay la se pou Letènèl. Poukisa w ap kraze kò w? Hey, alelouya! Batay la se pou Letènèl. Rete an silans, an silans. Ou mèt eseye depi jodi a rive demen sè m, se pa anyen w ap regle. Pito lage batay la nan men Letènèl. Wi, lage batay la. Batay desepsyon yo. Batay imigrasyon yo. Akizasyon nou yo. Wi, lage l nan men l. Wi, lage l nan men l. Batay yo di w p ap janm anyen. Lage pou kite w. Lage Ayiti nan men l. Lage tout pèn nou yo. Men di nou pa kapab. Menm lè y ap kritike w. Menm lè y ap pale w mal. Menm lè yo di w p ap janm anyen. Menm lè yo di w p ap janm. Kondwi yo Senyè tanpri Senyè pwoteje yo tout kote yo pase mete zanj ou nan volan machin yo tout kote nan tout kwen kay yo Senyè pwoteje yo Senyè nan gran fanmi sa papa tanpri wa dè wa tanpri papa kanpe pou yo ede yo rive. Pa kite moun detounen nou yo. Si m ta fè w yon bagay ki pou ta fè w fache, fache pa pou lontan. Oh, pa kite mwen wont. Bondye papa pa kite m wont vre non senyè. Pou jan w te Devan ènmi m yo. Pa kite m wont devan ènmi m yo. Si m ta fè w yon bagay ki pou ta fè m fache. Senyè. M ap bloke w wi, ou wè m live, kite m fin fè live moun yo non please. Bondye pa m nan fache. Se Satan le dyab ki la pou l boulvèse lavi m. Si m pa t reklame pa Dye jodi a m pa ta fè levanjil. Se pou sa mwen vle leve levanjil. Wè, ou konn sa k pase kounye a la? Alo? Alo? Alo, tonton? Wi. Alo? Wi. Wi. Pale non, y ap tande w. M ap pale tonton. Bonswa tonton, kòman nou ye? Ah m rele nou la tonton jodi a la le bagay la pa bon pou mwen tonton. M ap bloke w pou maledve. W ap rele nan lòt telefòn e pa nan sa ankò. Fò nou aprann respekte moun. That's it, that's man rude. Uncle, put it on do not disturb. Put it on do not disturb. Non m bloke l, m bloke l e konsa. Gen moun ki maledve, fò w pa, fò w aji Man rude. Like that's means she's not really under the live watching anything. She just trying to get the easy way out. Hi, Humanis. How are you? Hi, everybody. Lapè, hi. I follow you. Men follow ou, but ou pa follow me back. So, men te follow. Men te anba ou live follow. Yeah. Men You ou pa follow te me now? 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 Non, men te men follow yeah. E nou a otan live, men te follow. Okay, okay, okay. Sorry, I'm follow you back now. That's okay. Mezanmi, nimewo Zelle la, nimewo Zelle la, nou poko ka kanpe non, nimewo Zelle la, kòb la poko sifi. Nou poko, nou poko, Maggie sèlman k voye 500 dola, e Anderson Bozil voye 40 dola, e Guerry Seguin, Mesye Seguin voye 30 dola. Mèsi anpil, Mesye Seguin. Mèsi anpil. Ke Bondye miltipliye l pou ou, Mesye Seguin. Mèsi anpil. Falon voye 20 dola. Mèsi anpil, Madam Falon. Ke Bondye miltipliye l pou ou. Mèsi anpil. Neftali voye 20 dola. Mèsi anpil, Madam Neftali. Ke Bondye miltipliye l pou ou. Mèsi anpil. Rosalia Marcellus voye 40 dola. Mezanmi ann kòmanse. Nimewo TikTok la, nimewo TikTok la se 305 303 43 43. Sa nou genyen bay, sa nou genyen bay, bay piti pa chich. Bay piti pa chich. Ou konnen si y ap fè yon ti maryaj fò gon ti resepsyon, fò yo envite kèk moun nan fanmi an. Ann ale mezanmi, ann leve defi, ann leve defi a. 305 303 43 43, 305, nimewo Zelle la. Kèlkeswa sa w bay l ap bon, 10 dola l ap bon, 20 dola l ap bon, 30 dola l ap bon, 40 dola, 1000 dola ap bon, 2000 dola ap bon. Sa w genyen voye. Yo pral lwe yon, yo pral lwe, dam nan pral lwe yon rad maryaj, fò l fè zong, fò l fè cheve. E mesye a fò l lwe yon toksido, fò l fè cheve, fò l achte yon soulye. So, ann ale mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale. 305 303 43 43, sa w genyen bay sou Zelle la, sa w genyen bay sou Zelle la, sa w genyen bay sou Zelle la. Sa w genyen bay sou Zelle la. Ann ale mezanmi, ann ale, ann ale. Ann pa kanpe. Sa w genyen bay sou Zelle la. 305 303 43 43. Oh, yon lòt fwa ankò mezanmi, anpil emosyon. Se pa de emosyon k ap degaje nan show sa la non. E, Mesye Imanis. Yes. Ou konnen w se yon gran paran. Alo tonton. Mwen di w konsa ou konnen w se yon gran paran, di de mo. Kite m pale an dènye, ou mèt pran lòt moun. Madam Rene, w ap di yon bagay Madam Rene? Bonswa, bonswa, Rèn Kotma, bonswa. Gracias. Mèsi. John Marcelus kote w ye a fè nwa, alon kote gen limyè, kote w ye a nwa. Limen, ok tonton, ok tonton, limen limyè a mwen, silvouplè, limen limyè a mwen. Talè tonton. Ok. Ok, bon bagay. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, mwen resevwa l, nou resevwa l, mèsi anpil, nou resevwa l o non de Jezi. Jean Florestin voye 30 dola ale Mèsi, mezanmi. mèsi anpil Jean Florestin, mèsi anpil, ke Bondye miltipliye l pou ou. Jean Florestin voye 30 dola mezanmi ann ale nimewo a se 305 303 43 43 nimewo tiktok la ann marye 2 moun sa yo pase lè w marye 2 moun ki gen 5 an ansanm yo te gen dwa gen nenpòt 4 5 timoun wè yo jere tèt yo enben e madanm nan gen pou l kite ayiti enben jèn gason sa nou fè Biden pou li gras avèk Maggie enben nan avan yo deplase pase fi ap deplase avan l Mwen m estime ke apre 5 an renmen fò yo marye anben mwen m pran angajman an pou m fè maryaj la avèk la grande famille tonton Dezirab E moun ki vle bay patisipasyon nan maryaj la, se 305 303 43 43, sa se nimewo TikTok la. Pandan n ap voye donasyon an, enben pataje live la mezanmi, pataje l, pataje l, pase se yon gwo bagay k ap fèt la jodi a. Se pa divize n ap divize moun, men se ini n ap ini moun, pase nou pi fò nan divize, si yo t ap batay la, yo t ap goumen, nou t ap kontan, enben se pa divize y ap divize, se ini y ap ini yo. Kèlkeswa sa w voye nan zèl la pou misye, e n ap l ap kontan. E wi, ou mèt pale, John. E John. John, ou mèt pale, John Clergé. Yes, yes, mwen la wi. M t ap ba lòt moun fè yon ti pale, pase m rive yon kote la, m t ap fè yon fason pou m te ka gentan kite espas la. Enben, ok. Enben, Madam René, Madam René, ou pran wi. Madam René, ou mèt pale. Madam René, nou pa tande w. Madam René pa la. Oh, li la. Ok. Mesye Guéry Seguin, Mesye Seguin, ou mèt di de mo wi. Ok, mwen salye nou tout ki sou panèl la, m salye m salye nou chak grenn ki nan live la la. Premyèman, mesye John Marcus, monchè m trè m felisite w anpil. Mèsi, mèsi anpil. Kouraj ou, Bondye ba w pasyans, li ba w kouraj man. Premyèman fè 5 an avèk 5 an renmen epi malgre lè moman difisil, moman yo pa dous, nou toujou rete la, nou kenbe ansanm. M ap mande ke Bondye kapab toujou ba w fòs, li ba w kouraj man, epi rete travay ansanm, n ap grandi ansanm, Bondye ap grandi fwaye a, l ap grandi fanmi an, l ap fè nou gon bèl fwaye, epi nou kapab ini nou plis chak jou, nou ka youn renmen lòt chak jou, kèlkeswa moman yo di ou pa, moman yo bon ou pa, maladi, kèlkeswa jan sa ye, Bondye ap montre nou yon fason pou nou fè kanmenm. Gade, gade kòman nou ye jodi a la, pa gen nou youn la ki te panse a sa, pa gen nou youn ki te espere. Non. Bondye fè l pou ou frè m, Bondye fè l pou ou. E ou menm tou tonton, travay sa la k fèt la, m panse se yon travay ki pi bèl nan tout live ou fè la. Ou fè yon travay legliz, ou fè yon travay pastè. Monchè tonton, m pa konn ki mo pou m ta, sa pou m ta di la. Bon bagay, bon bagay tonton. Epi kouraj, ke Bondye kapab toujou kenbe travay sa k ap fèt la, travay la ap grandi, l ap kontinye fèt. Ok, nou resevwa l, Guéry Seguin, nou resevwa l, mèsi anpil. Nou resevwa l o non de Jezi. Ok, donk, sou ki non voye l? Ok, nou gen Mirthou Charles, New York, ki voye 30 dola. New York Mèsi anpil, mèsi anpil New York, mèsi anpil, mèsi anpil. Ke Bondye miltipliye l pou nou. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi anpil New York. Ke Bondye miltipliye l pou nou. Ke Bondye beni w plis. Ok. Mezanmi pa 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 e kontinye, kontinye pa kanpe, pa kanpe. Pa bliye, pa bliye fò madanm nan fè cheve l. Li pa ka fè tèt li, li pa ka al fè maryaj, marye nenpòt kijan, fò l fè cheve l. Lò l fin fè cheve l, fò l achte yon sandal, fò l al lwe rad maryaj la. Jènjan fò l lwe yon bèl toksido, fò l achte yon bèl pè soulye. Fò yo fè yon ti resepsyon. E l ap koute ti kòb mezanmi. E 305 303 43 43 se nimewo zèl la. Sa nou genyen l ap bay. Sa nou bay l ap bay. Nou voye 10 dola l ap bon. Nou voye 20 dola l ap bon. Nou voye 30 dola l ap bon. E lapè, ou gen 2 mo w ap di lapè? Yes, yes. E, mwen salye tout moun nèt ki anba live la, so m wè ke nou pa pataje live la ankò. M pa konnen si se espwa nou gentan pèdi, nou pa tape ekran. E pa bliye talè konsa m pral chwazi moun ki anba live yo. So si nou ale, sa ka rive, sa ka rive se ou m ta pral chwazi. E Maga gon ti bri tonton, tonton, tonton Maga gon ti bri. Maggie, mete w sou mute sister, mete w sou mute pou nou. Yeah, ok, ok. Ok. So, sa ka rive nou m pral chwazi, bon nou ale, bon antouka. Yes, e m ap salye Mesye John, e m felisite madanm ou anvan. E apre sa m ap felisite w an dezyèm. Rezon ki fè m felisite madanm ou anvan, paske ou konnen fanm pi sansib, tèt fanm pi fèb ke tèt gason. Sa di si madanm ou rete pou tout tan sa frè m, yow, e madanm ou son ewo, ou menm tou ou son ewo tou. So m felisite nou, e m felisite w anpil tou frè m, paske w ap sipòte m lontan, w ap swiv mwen lontan tou. Ok frè m, so li mèt kounya la m poko ka ede w, men li mèt e pandan nou kwaze Etazini lan yon wout, fò n kwaze kanmenm w ap antre. Ou konprann? Oh, wi. Li mèt e lè n kwaze anlè a la, m ap Rèv ede w mwen se frè m, bay ou tonton konprann? Dezirab la men depi m te piti wi rèv mwen se sa l te se manyen tonton Dezirab wi depi m te tou piti wi fò nou Ebyen w ap manyen l, w ap manyen l frè m, w ap manyen l. So tout moun ki anba live la, pa dekouraje. So priye Bondye, sa w ka fè a fè l. Ok, jis pa dekouraje, avèk lafwa n ap jwenn yon moun ede nou kanmenm, ok. Yes, se sa m t ap di. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Mèsi anpil. E, Mag for life. Mesye Imanis w ap pale? Ou mèt pale, ou mèt pale. Wi, ankò mwen salye nou, salye nou tout ki la. Kòm gen yon zanmi la ki fèk sot di, Tonton Dezirab, jodi a l ap fè yon travay, pastè, yon travay pou sosyete a, piske nou konnen maryaj egziste dè la kreyasyon, liv dè jenèz. Se la Bondye te kreye maryaj, kote ke li te genyen Adan, answit li fè Èv, piske li te twouve Èv pa t ka rete, e Adan pa t ka ret sèl. Viv avèk yon moun pandan 5 ane, e ou deside pou marye avè l, se kèlke choz ekstraòdinè piske se yon moun ou konnen, se pa yon moun ou pral pran tan ni sote sou li, ou konnen, ou konnen byen yo, ou konn mal yo, ou konn tout bagay de moun nan. Fè ke nou deside viv ansanm, nou konnen ke nou ka viv. Sepandan, isi Etazini, nou pa konprann sa k pase, ki sa k genyen. Fwaye yo konn pa ret debou. Yo pa rete debou. E sa m di w la, e pa yon grenn non, anpil. Yo pa rete debou. Tou resaman la, nan zòn kote, nan vil kote m ye a la, gen anpil, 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 anpil moun ki gen pwoblèm, ki sòti Brezil avèk madanm yo, avèk pitit yo, fanmi an vin ansanm la, epi yo gaye la, dezagreman, batay, mete pye, etsetera, etsetera. Bon, m pa byen di sa k pase, men kanmenm, yo goumen, moun ki sòti Brezil, ki sot apye, ki sot apye pou rive la. Donk, moun sa yo mwen m konsidere yo kòm ewo. Epi yo rive la, yo pa ka viv.